Ok, depandamman lè w ap gade videyo a, e nou pral montre w jodi 27 oktòb la kòman lapolis fouke valè yon gwoup bandi ki t ap opere. Men depandamman a lè w ap gade videyo a, ou ka toujou pataje li, kontinye pataje l, gade li, abòne pou plis enfòmasyon. E nou pral montre w kòman lapolis yo menm te arive jwenn plizyè bandi nan yon machin ki t ap opere, sikile nan lari a. Nou pral montre w reyaksyon lapolis yo, kòman yo te arive arete bandi sa yo. Epi kèlkeswa kote ou ye a, ou gade videyo a, pou plis enfòmasyon avèk Sony 509, ou ka toujou pataje li, abòne. Depi w branche sou Sony 509, w ap jwenn tout jan enfòmasyon k ap pase kèlkeswa kote w ye a. W ap ka toujou jwenn bon enfòmasyon. Sony 509 se yon chèn la ki la pou l enfòme w tout sa k ap pase nan monn nan. Kèlkeswa kote w te ye w ap viv nan monn nan, depi w branche sou Sony 509, ou ka toujou pataje l avèk yon zanmi w, abòne, epi pou w ka toujou konnen sa k ap pase. Ebyen nou pral montre w reyaksyon lapolis yo, kòman yo te arive arete bandi sa yo. Nou pral montre w kòman tout bagay te pase, kòman jounalis yo ap poze yo kesyon, kòman lapolis ap poze yo kesyon. Ebyen, rete branche la, n ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou e n ap montre w reyaksyon lapolis yo. Misye gen zam? Wi, y a zam nan. Ok. Li gon pèmi. Li pa gen pèmi, li sèlman gon badj Young King Security. Lè m ap tcheke l, li pa di m li gen zam. Entèpele l, mesye, menote l. Ale, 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 ale. Yo jwenn zam nan nan men misye. Ale, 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 ale. Mwen idantifye mesye. Ok, bon, ale. Kouche sou vant. Kouche, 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 kouche. Tout y ap bay yon envestigasyon. Eksplikasyon pou envestigasyon. Yes, yes. Sa va pou ou? Oh wi. La m ap fè. Men pa nou menm, men nou plenyen pou sa lontan. Men nou plenyen. Sa l ye? Gade nan valiz la, Pran chaje a. Pran 1100, 1100. 1100 vin wè. Gade tout dèyè valiz la, w ap pran Nan chosot a zam nan? Non. Pran lasèt sou li epi chemèz la. Pran polisye, pran polisye. Filme, gine. Pran polisye. Gine. Wi, la, la. Vin, vin mare misye. Mèt bouje. Bouje an kisa? Èske w Bouje. Zam nan e pou ou? Non, se pa pou mwen. Mare misye! Mare misye mwen. Kote w t ap pote l pou mèt li? T ap pote li. Se yon cho m soti. Oh, se yon cho a zam nan? Non. E pèfòme m t ap pèfòme. Si nou verifye, n ap wè tout bagay. Se pa pou mwen. Non. Pèfòme a zam nan? Kisa zam nan fè nan machin nan? Ah, mwen menm gentan di. M ap gade sa m jwenn demen. Nèg la pa pou li. Nèg la pa pou li. Non, negatif. Bon, mwen men kisa? Se pa pou mwen. Verifye papye machin nan sou non kiyès li ye. Wi, ann verifye papye. Kot papye machin nan? Kot papye machin nan? Kot papye machin nan? Mwen gon pèfòmans nan foutbòl. Se pa pou mwen, w ap wè lòt valiz yo. Tout valiz se rad, pa menm konn ki sak nan yo. Se sak fè m chèf la. Kòmsi zam ki la, ou pa konnen li tou? Non. E pou mwen li ye? Mwen gen ta pou di kèk. Monchè, oh! Kòman nou ye? Ou wè nou, Sa k ap fèt? Alpha! Alpha. Sa e sou la, pa kite. Wè, sa, n ap fè sa, n ap fè. Sa e bòs misye, sa e bòs misye. Met do la, met do la. Non, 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 pa kite l non. Non, pa kite l non. Sa pou fè fo a? Chèf la, ban m di w yon bagay. Mwen devan, ou jwenn li dèyè a. Mwen di, tout nèg yo, se yon byè m pral achte pou yo. Ok? Se byè m pral achte, m di mesye yo, èske tout moun legal? Malgre mwen di yo, mwen menm mwen legal. Eskize m si w pèmèt mwen frè m. Kamarad, frè m, m se yon fonksyonè piblik. M ap travay ministè edikasyon nasyonal, jounalis ministè edikasyon nasyonal. Pa gen fo zam, monchè. Ok? Pa gen fo zam. Pa vre, pa gen non. Non, pa gen fo zam. Non, gen movèz entansyon. Nou fo zam, kiyès ki genyen menm? Mesye, kiyès ki mete la? Pou kiyès sa ye? Bon, pou leta. M ap di pou nèg ki lage yon bagay la. Wè, m ap di w sa. M ap chache nèg la. Tout nèg yo, komisè, men nèg yo. Nèg yo a fo zam la. Mesye, wè, se sa. Tout nèg yo, arete tout. Kiyès ki fè bagay sa mesye? Ki nèg ki mete machin? Ou wè lè w di m sa, wè ou rele m. Gade kòman pale. Gade Gérard! Ah, zanmi m, zanmi m, zanmi m, ah, monchè. Ah, monchè, poukisa w fè m sa? Gade. Sa e, gade. Son pwogram n ap fè. Pwogram n ap fè se n achte byè. Yo, ou pa gen anyen pou di, vire. Byè fini. M pa ka kwè ke gon nèg ki vòlè. Ki zam sa ye? Se mwen k vòlè, on ti vòlè. Ti vòlè. E moun ki met sa nan machin? On ti vòlè. Ala mete misye nan bouda pikòp la pou mwen. Se lanse n lanse operasyon an e n si ke lapolis bò kote pa l tou lanse operasyon tou. Nou gen anpil polisye k akonpaye nou la, men n kwè ke lapolis deyò tou, gen lòt kote ke yo ye. Nou lanse operasyon koukouwouj pou n pèmèt ke popilasyon, kòm mwen di w sa, viv dan lapè e dan la stabilite. Pou dyaspora ki bezwen antre anndan peyi a, piske w ap pale m de dyaspora kanadyen yo, pou omwen pou kapab antre anndan peyi a, pou vin enjoy yo anndan peyi yo, pou vin wè fanmi yo, pou vin depanse kòb anndan peyi a, pou ke lavi reprann, pou tout moun kapab vake a okipasyon yo kòm bon le sanm. Bagay kidnaping ap bay kè sote. Nou tande gen anpil moun ki yo kidnape. Nou tande sa tou. Yo di gen moun ki di se avèk inifòm lapolis yo kidnape yo. Sa fè pè. E sa ke m mande lapolis li menm fò l pli vijilan. Se sa k fè wè ke ou sou yon moto pou kont ou. Ke yon moto gen 2 moun sou li, kèlkeswa jan li ye a, fouye tout moun. Menm machin ofisyèl la, wè nou sot fouye yon machin ofisyèl la. Nou fouye l. Ou konn poukisa? Nou p ap kite anyen pase. Nou p ap kite anyen pase. Donk si yon moun vle kolabore, Se la pou kolabore avè nou. Lè nou di w desann, desann. Lè nou di w desann tout machin ou, desann tout machin ou. Gon epòk, ou sonje m te nan lari an, kote ke m t ap bay mask e m t ap mande moun yo, non sèlman pote mask kont le kowonaviris, e m te di yo ke kowonaviris la se yon maladi reyèl ke l te ye. Se pa yon bagay imajinè. M kwè yo konstate ke se yon maladi reyèl, gen anpil moun ki tonbe ladan li, de par le monde. An Ayiti, nou pa anrejistre nonb de ka ke moun ap anrejistre a. Dieu merci. Men m pran lari a la fò m di w ke se paske ensekirite a remonte d'un cran. Sa vle di ke kisa? Fenomèn kidnaping nan, li fè pè. Vòlè, on ti vòlè. Ti vòlè. E moun ki met sa nan machin nan? On ti vòlè. Ala, mete mesye nan bouda kòb la pou mwen. Se lanse n lanse operasyon an e n si ke lapolis bò kote pa l tou lanse operasyon tou. Nou gen anpil polisye k akonpaye nou la, men n kwè ke lapolis deyò tou, gen lòt kote ke yo ye. Nou lanse operasyon Koukouwouj pou n pèmèt ke popilasyon, kòm mwen di w sa, viv dans la paix et dans la stabilité. Non, negatif. Konprann men kisa? Se pa pou mwen. Enjoy yo anndan peyi yo, pou vin wè fanmi yo, pou vin depanse kòb anndan peyi a, pou ke lavi reprann, pou tout moun kapab vake. Se pa yon bagay imajinè. Yo konstate ke se yon maladi reyèl, gen anpil moun ki tonbe ladan li, de par le monde. An Ayiti, nou pa anrejistre nonb de ka ke moun ap anrejistre a. Dieu merci. Men m pran lari a la, fò m di w ke se paske ensekirite a remonte d'un cran. Sa vle di ke kisa? Fenomèn kidnapping nan, li fè pè. Ebyen nou di, se pa pou granmesi wè n kanpe la jounen jodi a la. Nou pral lòt kote. Men la, nou pran anpil ka de kidnapping ladan l. Nou konnen gen lòt kote. Men la, trè frekan. Si m pa manti, la bay 7 a 8 ka lòtrejou. Nou pa ka kontinye kite bagay la ap mache konsa. E nou di tout kidnapè k ap tande nou la, chanje biznis, paske metye sa a p ap bay. Donk nou pran lari an, e nou pran l avèk detèminasyon jiskaske nou rive sou yo. E m mande tout nèg k ap tande m la, ki gen moun nan men yo, libere moun yo. M klè ladisu.